Te gen yon nèg ki t al jije nan tribinal. Men avan l ale, li di avoka, m p ap ba w manti, m fè aksyon an vre wi. Avoka di, oke, pa gen pwoblèm. Jiskaprezan nou ka genyen pwosè a. Men, piga w konfime anyen. Pa janm di moun yo wi nan anyen. Chak lè yo poze w kesyon, toujou di ou pa konn anyen, ou inosan, se manti y ap fè sou ou. Misye di oke, pa gen pwoblèm. Pandan misye nan jijman an, avoka viktim lan parèt anfas misye, li di misye konsa, bon, vwazinaj yo di konsa ke yo te wè w ap diskite ansanm avèk viktim lan avan ke w tiye l. Misye di, o, gad jan moun sa yo landjèz mesye. E pa vre, ki diskisyon ki te genyen? Pa t gen okenn diskisyon, paske ansanm misye ap parèt, m rale yon konpa dirèk atè a, m fidip nan kòtòf lestomak li. Li te tonbe atè a de pye long, li pa t menm bat menm non.